Chiquista Records, baby. Are you all my personal dreams? M te pale avè w lè w te vin, lè w te vin foul mwen manti, m te di w konsa, jou m dekouvri tout bagay se verite, mwen avè w pral ak ou gen. Hola mis amores, bienvenidos a Villa La Finquita, donde tu familia y tus seres queridos podrán pasar un ambiente totalmente acogedor. Vengan a ver. Padon. Ah, ou genlè pa tande, ou genlè pa tande. M fouk di w piga w fout vin hode ou lè w ap bay vye gason koken. M pa fout renmen w ankò, m pa bezwen w ankò. E m pa fout gen dwa janm pran gason nan vi m ankò. M pa tolere sa ankò, ok. M dakò avè w. Sa twòp bagay. Kòmanse, kòmanse pa ban m kay la, kòmanse, kòmanse pa ban m kay la, tanpri silvouplè. Konsa bagay yo ye. Konsa bagay yo ye, jan w te swete yo a konsa yo ye. Tout bon. Ou kanpe la toujou? Bonswa. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Mwen byen wi. E m ta renmen di w kèlke bagay, m pa konnen sa yo pa M ta renmen esplike w anpil bagay, fò w ta tande m. Ok, fò w ta tande m. E mwen renmen w. Anplis, an jeneral mwen renmen w. E mwen konsidere w kòm lanati. Paske lanati se bagay ki gen pi bèl bagay ladan l. E mwen konsidere w kòm lalin, kòm solèy, kòm zetwal. Paske tout zye fikse sou ou. Depi w yon kote, tout zye fikse sou ou. Se konsa m konsidere w avèk tout sa ki nan lanati. E rankont ou avèk imaj ou inoubliyab. Mwen menm, Bondye ban mwen yon kè ki trè emab. Mwen konsidere m kòm yon plant. Tanpri, antere m nan tè ou. Mwen konsidere m tankou yon bato ki nan mitan lanmè w. Mwen se Afiba nan kalalou w. Ne me dis pas je t'aime en me brisant le cœur. Flatteur n'est pas un menteur, je ne suis pas un menteur. Aide-moi à briser les escaliers qui m'empêchent de loger dans ton cœur. Je t'aime, mon âme. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Ouh. Ouh. Qu'est-ce qu'il y a? Je t'aime. Est-ce que tu m'aimes? M ap konsole w. Ou pa bezwen kriye ankò, m ap konsole w. Ou pral lakay mwen avè m? Ale wi. Ou mize bon m wè w la toujou m pa konn sa w ap fè la toujou. Mwen m wè w la toujou. Epi pa chache konn kote byen m konnen w pral enpoze m viv nan kay la, tou al jwenn lòt fanm ou an pou w ka kite m viv tande. Tanpri silvouplè. M pa fout janm bezwen gason nan vi m paske w bay moun depi. Non, nan lavi w, bay tèt ou valè. E ou non, si w te konn sa w t ap chache bay tèt ou valè bonè, se pa koulye w t ap vle koute. Ki men, oh, oh, sa m di pou ou gen fanmi, ou menm ou gen fanmi, mwen m pa gen fanmi, e sa k fè ou menm ou ap maltrete m konsa. Tann dat m ansanm avè w, ou pa janm ban m flè, w al bay lòt bagay nan lari a flè, grimas. Pa fout janm met pye w la ankò, sanwont! M tande tout sa w di m yo, se vre, yo mache nan tout sa, yo vibre m. Men èske w renmen m tout bon vre? Wi. A tout kè w? A tout kè m, m di w sa. Hein? Je t'aime de tout mon cœur. Mwen di w sa. Kèt mesye, se konsa bagay sa fini pou mwen avèk ti siwo. Pou jan m te renmen ti siwo koulye la pou konsa sa fini yon bagay m pat janm swete nan vi m. O Jezi, èske m ap janm jwenn yon moun m renmen konsa ankò Bondye? Malgre m mete l deyò men e pa kè m Bondye. Ti siwo, m pa t janm swete pou m te fè w yon bagay konsa. Gade mwen k ap met ti siwo deyò jodi a. M pa t janm panse pa ti siwo t ap separe moun. Ti siwo, ti siwo. Oh, sa k gen la, Kous? Alo? Alo? Ou pa tande m? Sa k gen la? Wè m pa tande w menm. M tande kouzin pa m la n ap lite. Oh, Kous, sa w gen la? M vini pou m jwenn tout prèv ti siwo ap twonpe m mwen, m met ti siwo deyò. Sa w di m? M met ti siwo deyò. Sa w di m la? Enben Kous, poukisa w kreye lavi pa fini pou ou e konsa ou konnen tout bagay pase nan relasyon, on lè relasyon an pase byen, on lè l pase mal. Poukisa w ap bay tout tèt ou pwoblèm pou sa? Men kouzin ou konnen m renmen ti siwo, ou konnen m pa t ap janm mete ti siwo deyò a konsa, men pito m te bay on lòt chans ankò. Donk ou kenbe l menm? Gason ban m tout prèv, li ban m foto kote ti siwo ap bay lòt fi a flè wi. Sa w di m la? Hey! Enben Kous pa kriye, pa bay tèt ou pwoblèm, bay tèt ou kouraj. Sa w di m la? Bagay sa tèlman ap domine m. Ou konnen kouzin jan m te renmen ti siwo, m pa t janm panse ti siwo t ap fè m yon bagay konsa. Ou konnen jèn gason yo deyò yo pa vle ret avèk yon sèl fanm. Sa w di m la Kous? Hey, pa bay tèt ou pwoblèm tande, konnen konsa relasyon yo ye, konsa yo byen mache, konsa yo mal mache. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm tande. Enben ok kouzin. Alo kouzin. M ap tande w, ou mèt pale. Enben fò w pase wè m, ou konnen se ou menm ki kouzin mwen, fò w pase wè m, ou pa ka lage m. Ou konnen jan m pa gen moun ansanm avè m. Enben ok kouzin, m ap pase wè w, m ap pase wè w tande, bay tèt ou kouraj tande. M dakò kouzin. Ok. Mesye yo, mesye, ou wè de tenten mesye, ou wè kounya, gade, ou wè tenten k rive m la mesye, ou wè sa k pase m la menn. Te Djou k fè bagay sa wi. M fè tout mwayen posib menn pou madanm mwen pa sispèk. Men menn tripotay la menn, vagabon ale menn l al bay madanm mwen tripotay kounya men yo mete m deyò menn, m pa gen kote m dòmi, m pa konn kote m prale menn. Men mesye oo, sa m pral fè la menn? Ay bagay la rèd pou mwen la wi menn. M pa ka jwenn youn zanmi m yo menn pa youn nèg yo m si m ta jwenn la yo ta ban m kote m dòmi menn. Lavi sa ba yo fòkè mwen nèt menn. Bon, pandan m ap di sa mesye, ou di lòt ti fanm mwen ta vin konn bagay sa mesye, la bagay la pral pi di mwen menm. Kounya la kawòt la kuit, kote w wè m bay fanm sa tripotay sa la, la m byen pran l. Paske premyeman m pran foto yo, m moutre kote la ti siwo a byen pase. Humm pa bezwen wè la gwo zen pral fèt tout bagay pral regle nèt okontrè sa m te bezwen paske fanm sa vre m pa ta ka pa retire l nan men ti siwo e m won lòt bagay ankò m se gon dezyèm fanm tout fanm yo inosan. Se la bagay la pral vin mwen an wi men bon de tout fason fò m chache yon mwayen pou m wè si m te ka jwenn ak youn nan nèg mwen. Se gon dezyèm fanm tout fanm yo resan gade mwen k gran flannè nan zòn nan m poko ka menm gon ti grenn nan menm. Epi tou misye li menm li gen 2 madanm. Li pral, misye pral cho nèt avèm. Premyeman fòm pran madanm misye e fòm pran dezyèm ti fanm misye genyen an. Fòm met misye toutouni nèt oh. Bagay sa misye pa respekte moun menm. Antouka la, m deja kraze premye fwaye l la. E fòm rive sou dezyèm fanm misye a pou m mete l cho. Mwen menm map jwenn nan rans. De tout mwayen, fòm jwenn ak misye kanmenm menn. Pou sa fèt misye fè a map kraze dan l kanmenm. Fò m jwenn ak misye, fò m jije ak misye. Si m pa frape misye, fò m fon mwayen m jwenn ak misye kanmenm pou m jije ak misye nan sa l fè a. Misye frekan. Mesye, fon ti van frèt la mesye, se pa djakèt sa m gen ki devan. Pa janm wè pyès nan patnè pa m yo menm mezanmi, gad on koze. Yo, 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 Oh, gade youn! Sa k ap fèt la baz yo? Sa k ap fèt baz? Poze, sa k ap tonbe menm? Monchè, sa fè lontan wi baz nou pa kwaze mesye. Sa k ap fèt menm? Ou konnen nèg la ap boule fredi la nan figi fredi a. Bon nouvèl madanm ou mennaj menm. Pase m konnen nou pap ret konsa menm. Lè m di w sa man, pou madanm nan, m pa gen madanm. M gon ti grenn la mwen ansanm avè nou pa bay. W ap tchip avè l? M ap tchip ansanm avè l. Men li enpòtan menn. M konnen. Enpòtan. Lè moman fredi sa baz ou gen yon timoun bò kote w menn. Men si w pa genyen baz ou pi mal nèt. Pi mal man. Pou lè fin de semèn nan lè w sot travay pou moun nan vin fè ti anmizman lakay ansanm avè w man. Monchè. M konnen. Monchè, gon bagay ki pase m baz. Sa vrèman, m vrèman santi m mal. M santi m mal baz. Sa k pase w menm? Monchè, se lòt jou pandan m ap mache menn, m wè yon ti matmwazèl menn. Kounye a m rele manzè, m ap pale ansanm a manzè. Kounye a men manzè, m mande manzè si l pa gen mennaj baz, li di m non. Epoutan manzè gen mari baz. Pandan m ap pale a manzè konsa baz. Fanm nan chili wi nèg. Haan bon. Monchè, manzè gentan ap ban m bil menn. M pa kyè de bil la menn, men yon fwa m konn ti bout anba fanm nan monchè. M pa kyè de bil la non baz. Se sa fanm nan chili a man, yo gade w di yo bonjou, yo tou ba w bil la, mwen m pa konn sa k fè sa man. Kyèt menn. Monchè, m pa kyè de sa paske mwen depi w ban m bil la m pap janm di non menn. M pap janm di non. Bon e flannè w ye monchè, M pap janm di non menn, depi m fin manje m fini menn. Oh! Sa e pa ti siwo? M pa konprann. Sa e pa malèt li. Fanm nan genlè met misye deyò. Rèd rèd la rèd mwen ba yo mache vre. Bon e sa fè. Wi baz se konsa menn. Ah man lèm di sa mwen m pa fè pyès konfyans nan chili fanm nan chili man se chache yo vin chache man lè w wè m di w sa e konsa. Oh! Gade yon nèg mesye. A pa siwo. Gade nèg mwen. Oh! Gade siwo mesye. E malèt sa menm. Siwo a gwo malèt sou do mesye. Sa kap fèt ti papa? Sak gen ankò? Sa kap di menm? Sak pase menm? Pwoblèm, pwoblèm, mesye. Sa gen, sa gen, mesye. Nou la, papa, n ap sapat la. Bon malèt ou vin avè bò isi, Chili. Kote ou pral a malèt sa, menn? Ou ap vwayaje, menn? Ou pral Ayiti, menn? Monchè, sa pi rèd ke vwayaje, menn. Pati pwomennen m ap pwomennen ak malèt sa la, mesye. Sa k pase? Fon ti chita, fon ti chita pou w ta vin esplike nou, monchè. Mwen, m p ap chita, monchè, paske m wè nèg la avè malèt. Mario, menn! Chita m prale, menn. Bon patnè m, se bon tan nou pase ansanm, menn. Sa k regle, menn? Nou pa wè, menn, non, man. Men, Move lavi, men. Pwoblèm pou nèg, men. Ou lage yon baz. Move lavi pou ou, men. Move lavi. Ah, pou mwen pi mal, bagay yo vin pi grav. Ou pa wè m, men. Ou wè ki ap fini, men. Monchè, bagay yo pa t twò mal pou mwen. Men ou konn madanm mwen. Ou sonje madanm mwen? Ok, wi, m konn madanm mwen. Ayew. T ap byen vini avè madanm Ayew. Veronica. Sa tèlman okipe m, men. Ah, m wè sa. M wè w byen anpil, wi, man. San repwòch. Bagay ki pase m la, mesye, men. Mesye, madanm mwen k mete m deyò la, mesye. Pa di. Kòman l fè mete w deyò? Sa k pase? Mesye, monchè, nan lavi, mesye, gad poko madanm nou, depi nou wè n gon madanm n ap byen viv avè l, mesye, ap byen vin avè l, gad n al twonpe l ak lòt fanm non, mesye. Depi w ap di sa, ou mèt kwè m, se twonpe w twonpe madanm. Men m pako menm pale, m pako menm di w ou gentan rive lwen konsa menm. Oh, depi w gentan di m pawòl la, m gentan santi kote w Yo, Mario, ban m pale avè w plis ke. Ban m fon ti chita, ban m fon ti chita. Depi se pa vin di afè. Monchè, men sa k rive. M gen madanm mwen menm. Kèt mesye, jan bagay sa ap domine m la kounya, tann dat kouzin mwen di m l ap vin la, li pa janm vini. E m bezwen esplike l bagay la byen, paske bagay sa tèlman ap domine m, m pa konn sa pou m fè. Antouka, bon m fon ti kouche etan m ap tann kouzin mwen an, lè l vini, m ap leve. Kiyès? Kilè e kouzin mwen? Kiyès sa? Kiyès? Se kouzin ou wi. Oh kouz, dat map tann ou la. Ou fè konnen jan m t ap viv ak Véronique menn. Ou konnen patnè m gon ti fanm avè l menn. M renmen avèk yon ti fanm sou li menn. M pa ka di w patnè gon fo Kanpe, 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 kanpe. Sa w di ou renmen yon ti fanm sou li? Bon Mario menn, m ap esplike w menn. E pou tann mwen e patnè m ou ye. Men bon ok, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Kiyès ou panse w ap fè mal? Li menm w ap fè mal? Ou tèt ou ou fè mal? Tèt mwen m fè mal e mwen k nan lari la kounya la. M pa ka Men eske pa avan ou pat reflechi sa? Monchè sa pat vin nan lide m menm Mario. Sa pat vin nan lide m paske ti fanm m avè l la menm, ti fanm nan pran tèt mwen menm. Epi menn gon vagabon ki rele Tedjou ki vin jwenn mwen menn. M pa konn kote misye soti menn. Misye vin jwenn mwen ap pale avèk ti mennaj la menn. Misye vini, misye pale avè m, m peye misye menn. Pou misye pa al di madanm mwen sa menn. Mwen kraze mal yo menn. Misye di madanm mwen sa menn. Madanm mwen vin kontwole sa. Lè misye di madanm mwen premye sa, m ba madanm mwen pawòl menn. Madanm mwen kwè. Dezyèm fwa menn, misye jwenn prèv menn. Kote m ap ba fanm nan yon flè menn. Misye pote tripotay la ba madanm mwen. Madanm mwen fout m deyò la menn. Wi monchè. Kounya la m nan lari. M pa konn kote m ale la menn. E pa dan misye ap griyen. M ap pale w bagay serye kounya ou patnè m olye pou ede m plen sa pwoblèm mwen genyen. Wap griyen danw menn. Banm diw yon bagay, wè, wè sa map diw la, sa map diw la, lap yon leson pou ou a vi. Banm diw baz, wè, lè w gen yon moun, ou gen yon fi ki vle viv ansanm avèw, ki chwazi viv ansanm avèw, e pa bagay ou jwenn, e pa bagay ou jwenn, e pa richès ou jwenn atè li ye baz. Fòk ou leve fi a byen wo. Mesye Mario m panse bagay yo two ta. Ou konprann? Pase lari a la baz, lari a la pa, li pa fasil menn. Li pa fasil pou jwenn yon bon fanm. Kounya la Mario m pa E Veronica baz, Veronica se sèl fanm baz, mwen menm, mwen m wè sa nan li menm menm. Se sèl fanm ki pa pral baw zoklo baz. Kounya la wap ye manzè, wap ye manzè. Monchè 100% menn. 100% pase mwen menm mwen m konn viv, m viv m rekonèt. Baz, li pòl sa. Kote bagay la ye a. Se lè w bay li. Fòk ou korije menn. Monchè ou gen rezon. Men baz, mesye m pa ou wè jan m ye la, malèt mwen la m pa konn kote m pral. Baz mwen m pa kache di w. Mwen, mwen. Epi ou menm pita ou rete la ou pa janm di yon mo menn. Baz mwen mwen m pa kache di w. M pa kache di w. Mwen menm mwen m pap ka sipòte w bò kote m. Paske sa w fè a, li vrèman mal baz. Li vrèman mal. Vrèman. Mwen, m pap fè anpil tan la non baz. Se yon bagay, se misye m te wè la menn. Nou tap fè yon dyalòg la, mwen se yon kote m prale, m pral chèche yon bagay pou m bay yon moun, anpi m rankontre a misye, m ap fè yon dyalòg ansanm a misye. M p ap rete, m ap kite w la ansanm a misye. Ou konprann? Respè baz. Antouka, w ap pran sa pou yon leson. Paske fòk ou konn lè yon moun vle viv ansanm avè w. Ou pa jwenn sa fasil. Aprann sa. Respè. Ya. Lè m te di w konsa, je t'aime de tout mon cœur, mwen renmen w ak tout kè m. Se te repons lan sa. M potko, m pot, ou potko poze m kesyon an, m te gentan reponn avèk kesyon an. Ou pap byen jere m vrèman. Wi, m ap fè m pase mizè. Non, pa gen bagay sa. De mon côté, pa gen bagay sa. Ou pral wè tout bonè, tout lajwa. E m kapab di mwen se anti-stress ou. Ou pap twomatize ditou. Kounya la m kapab di w èske ou menm ou renmen m? Mwen menm avan m te rankontre w m te gentan renmen w. Se kounya m rankontre w m poko konn si w renmen m jiska mentnan. Kounya m pral poze w kesyon èske w renmen m? Ebyen oke pa gen pwoblèm. Ou pap pase mizè, ou pap soufri. E pou sa m ap travay, ou konprann? E pou sa m ap travay, m se yon nèg de byen, m se yon nèg sosyal. Pou m ap travay jiska prezan. Ok, m swete w pou fè tout bagay byen. Wi. M ka fè, ban m fè yon ti poto. Ban m fè yon ti poto. M renmen sa anpil. Sa pa anyen, ou poko janm wè. Ou poko wè anyen la. Non, ou poko wè anyen la. Wouyy! E mwen k pa vle pran w. E mwen k pa vle pran w. Oh, sa gon fre konsa pou Ah, ki bò sa? M te fè yon ti sòti, koulye a la m antre. E kote w jwenn pantalon m nan la menm? Ah, ou konnen. Kèk kouzin ou mesye. E kòmsi ou konnen m t ap mete. Epi magazen an pou ou li ye sèlman? Oh, men m pa ka janm mete l nan se jan ou chwazi mete l chita non. Ou konnen kouzin. Ah! Kòman w ap bouje menm? Ah, ou konnen pitit. Nou la n ap lite, ou konnen. Aprè tout bagay sa yo fin pase la m pa ka anfòm non. Jan m wè w ap byen pase yo, genlè pa gen anyen kote w ale non. N ap rele sou kò a pitit. Ebyen sa l ye ou pa ka lage kò a. Ay pitit, bagay sa tèlman domine m, m pa konn sa pou m fè. Wè m fin mete siwo deyò, m pa mwen m pa t sipoze met ti siwo deyò. M te sipoze ba l yon lòt chans paske e pa premye fwa sa ap pase nan relasyon m ta sipoze ba l yon chans m pa t kouri dwe mete l deyò konsa, sa fè m mal. Malgre li twonpe m nan se vre fè m mal men mete l deyò a fè m mal plis toujou. Men epa ou met ta renmen metel deyò sis. Eeyy. M pa konn sa pou m fè. Ou pa janm kontre ansanm avèl menm? Non. Depi m fin metel deyò a, m te pale l, m te di l piga l chèche wè m, piga l chèche kote m ye. Sinon, si l ap plede anmède m, m di l m ap kite kay sa, m al Pa emosyon fè bagay sa wi. Bagay sa tèlman domine m pitit. E sa ke gon bagay ki di fò w reflechi avan w aji a. Pou jan w te ye, byen damou. M pa ka konprann bagay sa non. ki koz tout bagay sa rive la. M pa konn kisa m pa fè pou li ki fè l arive al twonpe m. Tankou si w kontre avè l.